kalite fi ki twonpe, lè w wè fi a twonpe w lan, se paske ou bouche yon ti bouton ki ting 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 ting, epi. E mwen l ye, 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 e mwen l ye. Hi, sak pase? Byenvni sou chanèl lan. Mwen se Ketika, Ketika Elmira, e jodi a m avèk yon best friend mwen ki se Christelle, Christelle Lefranc. Alright, so jodi an nou pral pale de poukisa mennaj ou oubyen madanm ou twonpe w e poukisa moun ap pede twonpe w. 'Cause like, kisa k fè w ap pede pran menm moun yo over and over? So, why? Right? Poukisa w pa gen chans nan lanmou tou? Yes, that's sa k ka koz sa. That's the story. So, if you guys are interested, like, si nou enterese gade videyo sa, please kontinye gade l 'cause n ap ri anpil e gen anpil leson ke n ap bay. So, anvan w ale, anvan nou kontinye videyo an, please make sure ke w subscribe anba a. Subscribe. Gon ti klòch anba a, make sure ke w peze sou ti klòch lan pou chak lè nou mete videyo, pou w ka toujou konnen. E si w renmen, like, nou de ansanm, fè nou konnen nan comment lan pou nou ka kontinye fè videyo sa yo. Alright, keep on watching and see you. Alright, so n ap kòmanse avèk kèlke rezon koz m te poze kèlke kesyon sou Instagram. Poukisa yon gason cheat sou yon fi e poukisa yon fi cheat sou yon gason tou. E kisa w panse ki te koz fi an cheat avèk gason an. So m te poze kèlke kesyon sou Instagram e m jwenn kèlke repons. Epi tou from experience mwen avèk Christelle, nou pral met plis details sou li. So, m te poze kèlke zanmi gason m, like, poukisa ke yo cheat sou mennaj yo. E jan yo reponn bagay lan, li vrèman similar avèk fi an, but gason an gon diferans ant, gason an Yeah, gon diferans ladan, right. So, ok, so sa nou vin jwenn anpil, like, ni fi ni gason di konsa ke rezon ki fè yo cheat sou mennaj yo, se paske yo manke atansyon. Sa se vre. Nan yon relasyon fòk gen atansyon. Koz si w pa bay atansyon, si pa gen atansyon nan relasyon, se kòmsi w pa nan relasyon. Ou konprann? Like, kòman, like, ou avèk yon moun, ou pa bay moun nan atansyon, ou fokis sou zanmi w, ou fokis sou yon lòt bann bagay, ou pa sipòte mennaj ou. But sa vrèman enpòtan. Sa depan. Like, si w ap pale de gason, but si gason an, like, si fi a lekòl epi li bezwen distans, like, pou l etidye, like, li p ap toujou sou, like, toutan. Like, fò w gen konprann nan sans sa. Yeah, m konprann sa w di an, se pou sa m di konsa ke dezyèm bagay k ap vin antre nan bagay lan se kominikasyon. So, fòk ou kominike avèk moun nan. Si w gon bagay k ap pase nan vi w, ou sipoze ka alèz a mennaj ou pou di konsa, oh cheri, e sa k rive ki pa fè tèl jan. Ou konprann? Fò gen konprann. Yes, se sa, e kote sa lack of attention nan vin met pye la kounya. Exactement. So, dezyèm bagay yo di m tou, se miscommunication nan. So, miscommunication nan, se lè w pa kominike avèk moun nan, basically, menm bagay lan vle di. So, de sa yo al ansanm. So, lack of attention avèk miscommunication ka koz mari w oubyen mennaj ou twonpe w. Koz nou menm Ayisyen, nou gon mòd depi se nou ki gen plis kòb lan oubyen nou gen plis bagay nan relasyon, nou gen ego, nou twouve sa ke sa twòp pou eksplike fi an. Yes, pou eksplike fi an poukisa, oh, m pa ka ba w sa, m pa ka ba w sa tou kounya. Ki vrèman enpòtan. E majorite moun ki cheat tou, like, m te pran yon klas sikoloji, koz mwen, like, m enterese a sa anpil. Majorite moun ki cheat tou, se pa paske moun nan, jan moun yo renmen di l lan, piten, m pa vle di l vilgè, mo vilgè lan toujou. You a bitch. Yeah, m pa vle di mo sa. Se pa paske moun nan konsa, se paske moun nan manke, ou manke konble on emotional need bay moun nan. Sa vle di moun nan bezwen on emosyon sa ou pa konble l pou li. Se poutèt sa, si w nan relasyon, ou santi w avèk on moun, moun nan pa konble emosyon sa ou santi w lan, e pou w pale avè l, cheri. Fòk ou pale avèk moun nan pou moun nan ka konprann sa. Ou konprann? E gon lòt bagay toujou ke m te jwenn nan repons yo, se ke gason di m konsa, oh, m ka still renmen madanm mwen epi m still cheat sou li. Bagay sa m pa konprann. Exactement, like, they get tempted, like, so easily. Like, si tantasyon, like, nenpòt fi ou wè, oh my God, m vle gen sa. Sa vle di ou poko gason enough, ou se yon timoun piti. Yes. So, si fi a ka, tankou, like, nou menm fi, moun pale avè nou chak jou. Like, si nou, tankou, like, pa kontwole tèt nou, n ap cheat every day, chak jou. But, ou menm gason, ou sipoze fè sa tou. Yes, koz m pa ka konprann sa ke ou di, oh, m ka still Ke w fè menaj pou mwen, but mwen renmen l. Sa pa ka, sa pa make sense pou mwen. Sa pa, m pa konprann sa. Kòman w fè ou renmen m, epi w ap twonpe m? Paske, oh, tantasyon, tantasyon. Tout moun gen tantasyon. Tout moun gen tantasyon. But, sa k diferansye nou, nou menm avèk animal lan, se paske nou ka kontwole tèt nou. So, ou pa ka vin di m konsa tantasyon fè w fè sa. M ka konprann nou imen, pa vre? Nou ka gen yon tantasyon yon sèl fwa. Sa pa vle di ke chak lè w wè yon fi ki gen gwo dèyè, gwo tete, pou w al fè l. Sa pa sipoze yon abitid pou mwen. M konprann, m ap dakò pou yon moun cheat once. Cheat lan, cheat lan pa sipoze akseptab non, nan relasyon. But nou human, so nou kite yon ti espas pou yon cheat once. Like, sa depan tou, like, si, like, ou di m e tantasyon, like, sa vle di ou ka toujou kontinye fè l. But si, like, pwoblèm nan te nan mwen l te ye, like, we talk about it, nou pale de sa, like, I will try to change myself. And so, like, m ka ba w yon dezyèm chans. Yes, like, fòk nou aprann bay moun dezyèm chans tou. Like, gen moun, moun nan fè yon bagay, defwa e pa fòt moun nan, defwa se yon bagay ki soti nan se yon bagay de jenerasyon an jenerasyon ke yo pa konn kòman pou yo konbat bagay sa yo. Defwa gen moun ki aji nenpòt kòman. Ou konprann? Sa vle di moun nan sipoze gen anpil chanjman pou l fè nan li menm. In order pou moun nan fè chanjman sa, fò moun nan ka idantifye ki vertical stressor sa li gen. Ki vle di, like, yon bagay, yon sèl ti grenn bagay ki ka fè l rive byen lwen. So fò moun nan ka idantifye sa pou l ka chanje tèt li. Paske ou pa ka nan relasyon si w pa ka chanje tèt ou. Si w pa gen idantite kiyès ou ye pou nan relasyon, koz gen anpil moun ki nan relasyon ki pa konn kiyès yo ye, ki ka fè jalouzi tout lasent jounen, ki toujou ap try, like, tankou, like, lè yo avèk yon moun kounye a pou wè ke yo kontan, yo panse, oh, m pa ka kontan konsa, m pa ka kontan konsa, moun nan fè yon bagay koz moun pa janm ka kontan konsa. Yon moun konsa ou pa ka nan relasyon, di w pou sa ou pa ka nan relasyon, paske ou gen pwoblèm e trust yon moun, ou gen trust issue. Trust issue an vle di ou pa ka kwè nan yon moun. Sa k fè w pa ka kwè nan yon moun, se paske ou te nan yon relasyon deja. Moun nan fè yon bagay, ou vin antre nan yon nouvo relasyon, ou antre avèk tout pwoblèm sa, ou ke kote dwe nan premye relasyon, kounye a, ou antre nan relasyon sa avèk dout sa yo, avèk dwèt, avèk dèt sa yo. Ou konprann? Ou pa sipoze antre nan yon relasyon si konnen ou gen tout pwoblèm sa yo, paske moun nan nouvo, moun nan pa sipoze ap peye pou lòt lan. Ou konprann? E poutèt sa yo di, like, lè ou soti nan yon relasyon, ou pa sipoze, like, antre nan youn, like, right away, sa depan. 'Cause, like, you need time for yourself, like, you know? Ou bezwen tan pou, kòman ou di sa an kreyòl? To heal? Pou geri. Pou geri. Like, so, like, e pwoblèm ou pral bay lòt moun nan, like, nou p ap janm ka tankou kontan. N ap toujou nan diskisyon, ap toujou gen plenyen. Of course, ap toujou gen plenyen nan bagay lan, paske yon moun pa sipoze fè sa. Epi tou, gason, fi an vrèman diferan. E pa paske m fi non m di sa. Fi an vrèman diferan. Pou fè yon fi resi twonpe w, fòk ou fè l anpil. Fòk ou fè l anpil, fòk ou fè l anpil, anpil, anpil. E m ap di sa tou, gen bon fi, gen, pa janm gen move fi, gen fi ki damage. Sa m di damage la, gen fi ki blese, ki bezwen reparasyon. Ou konprann? Lè m di reparasyon an, moun nan bezwen geri. They're looking for the right one. Ou konprann? So gen moun e pa fòt yo, se sa yo, se yon trauma yo te gen nan lavi yo ki fè yo konsa. But majorite fi ki twonpe, lè w wè fi a twonpe w lan, se paske ou pouche yon ti bouton ki ting, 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 epi fi an bouke, fi an di, ok. So lè w wè yon fi cheat, konn fi a, tankou diferan avèk gason, lè gason cheat, gason cheat avèk sa. Fi a li menm cheat avèk kè l, avèk kè l li cheat. So moun fi an di, ou konn yon bagay, jodi an m cheat, bagay sa. Anvan pou yon fi al kouche avèk yon moun nan lari an, fi an met kè l anvan ladan l. Fi an pa just ale l al fè l konsa. Tankou gason li menm, gason pa panse a sa, ke panse a sa. Ou konprann? So, e sa mwen te vin jwenn ladan nan sa m te chache yo, e sa m jwenn tout tou, ni fi ni gason, tout di konsa lack of attention, ki vle di mank d'atansyon, avèk miskominikasyon, avèk lè yo, tankou fi an renmen di sa, fi a, anpil fi di m sa, tankou lè yo maltrete yo fè sa. So, m panse sa ban nou on ti enfòmasyon, like, ka ede nou aranje relasyon nou. Ok? So, dezyèm sijè ke nou pral pale a, pa vrèman dezyèm sijè an, so dènye sijè n ap pale an, ki vle di, poukisa, like, ou pa gen chans nan lanmou, nan renmen. Poukisa chak lè ou sòti avèk yon moun se menm bagay la w jwenn? Poukisa? So, men menm, pou ki rezon ou jwenn sa, se paske anpil nan nou, ke l te fi, ke l te gason, nou toujou ap date menm moun nan. Lè m di w menm moun nan, e menm moun nan ki toujou atire w. Tankou gen de seri de moun ki gen preferans. Oh, m vle date yon moun ki wo, yon moun ki grimo, bèl pekto, ki fit, bagay sa yo. Ou ale dèyè moun sa yo. Majoritèman, moun sa yo, y ap dèyè e chache y ap chache. Sa vle di ou menm ou vini, yo gen yon ajenda. Ou pa fit ajenda a, y ap use ou tout bagay sa yo epi yo lage w. Epi w ap di, oh, bagay m pa gen chans, m pa gen chans. E pa paske w pa gen chans, e paske ou vin fè yon bagay ki fè li enposib pou jwenn yon moun. Defwa moun nan konn devan w lan, ou pa ka wè l. Exactement. Ou pa ka wè l paske ou yo fikse nan wrong bagay lan. E pa tip mwen bagay sa yo, bagay. Ok, e pa tip mwen bagay sa yo. Next thing you know, nèg, ou gon pitit sou bò san papa. Poukisa? Se paske ou brake sou move bagay lan. Kòm m pa ka konprann yon moun di konsa, oh, m gen 26 an, oh, e m pa gen chans bagay sa yo se menm moun nan. Non, sis. No, sis. E paske ou keep ap dating menm moun nan over and over. Ou ap repete yon bagay konsa. Yon sèl. The same type of people. Menm bagay la w ap fè. Tankou gen erè w te fè pi devan, gen erè w fè nan pase w, ki ta sipoze ede w mache byen nan prezan an la. Ou konprann? Sa vrèman enpòtan, like, fòk nou konn sa n ap chwazi. Lè n ap chwazi, konn ki moun n ap chwazi. Ou konprann? M pa di ke m pa ka fè erè. M ap fè yon erè, but m p ap repete menm erè an ankò. Ou konprann? Sa w panse de sa, Christelle? Exactement, like, si w se yon fi ke, like, w ap renmen yon gason paske li bèl, li konn abiye, ou poko pare pou renmen, ou still yon timoun toujou. Like, pou nan relasyon yon moun, like, fòk a trust moun nan, en. Like, fòk moun nan ba w respè. Like, gen bagay, fòk moun nan ka, like, loyal. Like, se bagay sa yo, like, m wè pou, like, pou nan relasyon ansanm avè w. Like, afè de bèl gason, bèl ou konn abiye, bagay sa yo pa enterese m. Like, fò edike tou. This one. Yeah, gen anpil moun ki pa genyen. Gen anpil moun ki manke anpil. 'Cause m pa ka konprann yon moun, like, pou al lekòl, pou ap fè de seri de chwa. M pa di pou minimize moun. But gen de seri de chwa ou fè ou di kèt. Ou se yon moun ki edike, like, kòman ou fè tonbe nan chwa sa yo? Ou konprann? Gen moun yo menm ki, gen moun ki pa janm ka aprann. Ki pa janm ka aprann, ki toujou fè menm bagay lan over and over, over and over. Like, fò nou sispann sa, like, especially medam yo, like, gen de sitiyasyon nou met tèt nou, like, common sense nou, tankou bon sans nou di, come on. Sa k pase? Pandan se tan w ap tande kè w, defwa, ou sipoze sispann tande kè w, tande bon sans ou. Paske defwa nou menm nou sakrifye twòp pou moun, pou n ap kite moun ap use nou over and over. Fi toujou fè plis sakrifis. Yeah. I don't know. Genlè e paske nati fi. E, m panse sa tou. M panse sa tou, but fòk, like, fòk yo chanje tou. Epi, paran, ou konn pwoblèm ki gen tou, gen bann bagay ke n ap, kòman m ta di sa, ke nou gen lakay nou, se paske yo vini tankou, yo pa, yo sòti depi nan jenerasyon an jenerasyon, nou pa janm ka overcome li, ki fè nou aji selon, avèk sèten bagay. So, e te sa n t ap bay pou jodi an. N ap gen plis k ap vini toujou. Please make sure ke like, m di sa deja, but m ap redi l ankò. Share, like. Ou like, ou comment, ou share, e pou diskite avè nou de topik ke nou te vle pale jodi an. Si w panse ke nou manke kouvri Si w gen plis diskisyon. Ou ka poze nou kesyon tou. Ann fè plis diskisyon toujou. 'Cause like, mwen panse ap gon part two selon jan piblik lan reyaji avèk videyo sa, nou ka fè yon part two de videyo an. Ou konprann? Bon, epi n ap vin avèk plis story time, like, lòt bagay toujou. 'Cause gen anpil bagay pou nou pale antanke fi, antanke ayisyèn, de kilti nou. Ou konprann? Fè nou konnen. Epi, bye! Peace out. 'Cause you move, girl. What the fuck? E mwen l ye, e mwen l ye, e mwen l ye, e mwen l ye.